Kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja. Nou konn kiyès ki sou chanèl la. Kidonk, se Francisco 34. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan, mèsi. E ou menm ki ap vire videyo a, pou ki rezon? Ki nouvo sou chanèl lan, pou ki rezon ou oblije ap vire l? Se yon okazyon. Abòne! Pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w. E ou menm tou ki fèk tonbe sou chanèl lan, silvouplè, pataje, kòmante, like, pou plis moun te ka dekouvri. Paske nan chanèl sa nou bay konsèy, feyton, tout sa ke ou gen bezwen w ap jwenn nan chanèl Princess 44. Ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, n ap pran poz, n ap tounen talè. Hello, hello guys, e apre poz la nou retounen. Jodi an timoun nou vin pale de fi. M vin bay, m gade m wè konbyen metòd. E mwen vin bay 3 metòd ke yon gason ka fè yon fi voye. Yon fi ki pa janm voye nan vi l voye, oubyen yon fi ki konn voye wi, men l difisil pou l voye. Mwen pral ba nou 3 metòd kòman ke nou ka fè fanm sa voye. Ou menm ki se bon jèn jan, ou menm ki se bon flannè, anba videyo sa m ap tann kòmantè yo. Si m fè manti pou nou vin demanti m. Depi w se bon jèn jan, ou se yon bon flannè, pa ezite vin wè videyo sa. Pou n antre terapi de fi, mesye gen 2 tip de fi. Gen fi ki difisil pou voye, gen fi ki pa janm voye. Paske toutotan fi a pa jwenn yon nèg ke l renmen, ou wè yon gason, yon gason ka voye menm si ke li pa renmen fi an, men li difisil pou jwenn yon fi voye pandan ke li pa renmen nèg lan. Nou ka remake fi a pa renmen nèg lan, men l ap fè sèks avèk li, men li pa voye. Li mèt pa renmen yon fi, mwen garanti w l ap voye de tout fason. Paske gason pa bezwen renmen w pou l voye. Gason an depi l kòmanse gouye la, de twa bonbon gouyad, de twa bonbon yayad la, l ap voye. Men ou menm ki se fi, fòk ou renmen nèg lan, fòk ou renmen sant kò nèg lan pou voye. Paske fi yo vrèman difisil a voye. Depi yo pa renmen w, fòk yo pran bon sant odè. Ou konprann? Sa vle di ke sant pafin ki sou ou an, fòk yo pran l, fòk yo renmen l pou yo ale, sinon yo p ap voye. Men gason pa bezwen sa. Gason pa bezwen sa depi l ap gouye la gouye gouye l voye. Ok? Li pa bezwen renmen w pou l voye. Li pa bezwen pran sant kò w pou l voye. Li pa bezwen pran sant, tankou pa egzanp fè wè ti bouch ou dous pou l voye. De tout fason l ap voye. Ok? Kòman pou fè yon fanm voye? Ann ale timoun, men kijan. Gen fanm. Gen fanm, menm si w wè l ap fè kapris, li pa vle nèg la karese l, ou wè jan de fi sa yo, nan pwen lè yo renmen lè nèg karese yo konsa. Pa bliye w se gason. Si fi an pa vle w karese l, pa kwè. Paske pa gon fanm ki pa renmen karès. E m garanti w, ou wè fanm k ap pran pòz li pa vle w karese l lan, se li k plis konn karese. Se li k plis konn fè lanmou. Se li ki plis renmen lè nèg ap karese l tou. Se sa k fè l montre w ke l pa konn karese. Se devwa w menm pou karese l. Ok? Gen fanm ki renmen lè nèg la karese yo pou l voye. Paske chak fanm yo gen yon kote ki sansib. Swa se tete l, oubyen se zòrèy li, oubyen se devan l, oubyen kèlkonk. Paske gen fanm se nan lonbrit li, gen fanm se nan kwis li. Nou konprann? Sa vle di ke chak fanm yo gen yon pwen sansib pou yo voye. Men m pral ba nou vrèman pwen sansib fanm ki difisil a voye, fanm ki pa janm voye, ou menm pou fè l voye. Yon fanm ki konn voye deja, ou wè w ap fè sèks avèk li, li pa voye, ou pa bezwen pè, ou manke karese l, ou manke nan sans li, ou manke frape l di. Paske gen fi, se pa karese pou karese l pou voye. Gen fi, se frape pou frape l di. Sa vle di ke pou fè sèks la avèk li pi vyolan, ou konprann, pou l voye. Gen fi tou ki pè fè sèks vyolan pou l voye. Gen fi si w panse ke se nan fè sèks lan di li pral voye, li pap voye. Ok? Sa vle di ke fi ki pa janm voye, li pa lòt sekrè. Ou pral nan gradoub fi an. W ap fin byen karese l, karese l de tèt o pye. Sa vle di ke kòmanse depi nan tèt zong li pou rive nan mitan tèt li. Ok? Pou rive nan mitan tèt li. Tete l pa sipoze ret deyò. Tete l sipoze ret nan men w. Epi mesye nou gon jan fòk nou pran tete a pou nou kenbe l nan yon sans, pou nou peze tete a nan yon sans, ou konprann? Pandan ke yon dwèt sou pwent tete fi a l ap bagay li epi lòt la menm ap masaye l nan yon lòt sans paske gen fi se sa yo renmen. Lè w fin karese fi an konsa, ou asire w, ou an asirans ke ou karese fi an, ok, ke ou byen karese fi an, kounye a la ou pral met bagay sou fi an. Paske gen gason kè yo tèlman cho, yo pa janm pran le tan, yo pa janm pran le swen pou yo vrèman vre karese fi an apre pou yo met bagay. Gen gason depi yo nik vini yo tou met bagay la. Non, fanm nan pap janm voye, se si. E sitou si fanm nan poko konn voye. Nou pral wè. Ou fin byen karese madanm ou, oubyen mennaj ou, oubyen ti zanmi an. Ou fin byen karese li epi ou pral met afè nan bagay li. Ou pral met bòy nan pwa l. Sa vle di ke fòk ou byen bouyi po a. Fò pwa sa byen bouyi. Lè ke ou fin met bòy nan pwa l, pandan ke w ap met bòy nan pwa l, men w ta sipoze nan devan fi a. Apre ke w ap met bòy nan pwa l, bon, m pa konnen ki pòz ke ou pral ba li pou fè aksyon an, ou konprann? Sa vle di, m pa konnen si e kouche ou kèlkonk jan ke ou vle ba li l lan. Men sèl sa pou ou an asirans ke men ou nan devan fi an. Kote ke w ap woule ti gradou fi an, sa ki rele tèt krèk fi an, ok? Kote ke w ap woule tèt krèk fi an. Ou sipoze woule tèt krèk fi an pou li voye. Depi ou wè ou woule tèt krèk yon fi, li pa voye, ou mèt konnen fi sa, pou jouktan l mouri, li pap janm voye. E m garanti w li pa ka pa voye. E sitou li poko janm voye nan vi l. Depi ou woule tèt krèk fi an, l ap jwenn yon asirans, l ap jwenn yon sansasyon ki an plis. Menm jan wè lè gason an voye, santi l ta rele anmwe, santi l ta voye a, se konsa tou depi ke ou ap woule tèt krèk fi an, depi l pa janm voye nan vi l, m garanti w l ap voye. L ap gen yon sansasyon an plis pou l voye, pou l voye, pou l rele anmwe, pou l mòde w, pou l grafouyi w, ou konprann? Paske li pa konn voye, li pa konn sa k rele voye an, ou resi ap fè l voye. Men pou w resi ap fè l voye, fòk ou gen estrateji, fòk ou gen metòd. Epi men m ba w metòd la. Sa se premye metòd ke ou ka fè yon fi voye ki poko janm janm voye nan vi pa l ni yon jou. An, pandan ke w ap woule gradoub li an. W ap met bòy nan pwa l, w ap woule gradoub lan. Pa ale twò fò nan bòy lan. Ale trè dousman pou te ka bay gradoub lan plis sanzasyon. Ok, pou te ka eksite moun nan plis. Ann antre nan dezyèm nan. Dezyèm nan ki se konsa, lè fi a konn voye men li pa vle voye. Dèfwa, fi a se fache l fache kont nèg la ki fè l pa voye. Se yon fason bagay ou te fè nan lajounen ki fè ke li pa voye. Men lè yon ka konsa prezante devan w, kisa w pral fè pou fè l voye pi rapid? Paske l konn abitye voye l, men l pa renmen w ki fè l pa voye. E m garanti w, wè lè fi pral voye, se lè sa l ba w tout gouyad ki te egziste. Se lè sa l rele anmwe, se lè sa. Ou mèt te wè fi pa t janm te konn gouye nan vi l. Depi w wè l pral voye ma cheri a, aranje kò w gen yon dènye gouyad w ap jwenn kanmenm. Ok. Fi ki konn voye, ki men ki pa voye, swa ke pandan w ap fè sa sèks avèk li an, oubyen ou fè l yon bagay ki fè l pa voye. Kisa w ap, ki solisyon pou sa? Solisyon pou sa men kijan. Ou konn madanm ou, ou konn kijan madanm ou renmen fè sèks, pa vre? Ou konn pwen sansib li. Si se tete ki pwen sansib li, kòmanse manyen tete a yon lòt fason. E poutan, wè yon fi ke w konn abitye kouche, ki konn voye, chak lè w pral nan fè, chak lè w pral fè sèks avèk li, toujou mete nan tèt ou se pou la premyè fwa ke w pral fè sèks avèk li, e se dènyè fwa ke w pral fè sèks avèk li. Paske fi an ou konn pwen sansib li, ou konnen kisa l renmen lè l ap fè sèks. Men li pa voye paske l fache, yon sèl pòz li bezwen nan moman an. Yon sèl pòz li bezwen nan moman an. Ou wè nan moman an la, souse tete l, byen souse tete l, karese ti tete an, souse lang li, souse tout je l, epi met bòy. M garanti w cheri, pa met bòy la avèk vitès. Pandan ke bouch ou nan bouch li, w ap souse tete, w ap souse bouch li, w ap souse lang li, epi w ap met bòy, afè kontre. Mache kontre, baz. Se garanti tout fache, tout fache, tout emosyon an ki te nan tèt li tout ap vole. Paske li vin nan yon lòt mòd. Paske ou pran san sa, ou pran swen sa w ap fè a. Ou fè l santi ke se pou la premyè fwa. Ou fè l reviv menm jan ke nou te fè sèks pou premyè fwa ke nou te rankontre. Sa se premye, sa se dezyèm metòd yon fi ki pa voye atè èske li fache avèk mari l oubyen avèk mennaj li oubyen avèk zanmi l. Ann antre nan dènye moman koze a ki se twazyèm metòd lan. Twazyèm metòd pou yon fi voye. Twazyèm metòd pou fè yon fi voye, m pa bezwen konnen kit li te konn voye deja ou kit ke li poko janm voye nan vi l, men mwen m ap ba ou twazyèm metòd lan paske mwen menm se fi m ka ba nou. M ap ba nou twazyèm metòd lan, ok. Twazyèm metòd pou fè yon fi voye se kisa? Ti bèf. Ou wè lè ke w ap souse pou fi sa? Ou wè gen yon jan ke ou souse pou fi a. Se paske, e sa k fè nou wè medam yo lage nan madivin. Paske m reyalize fi yo pi byen souse ke nèg yo aktyèlman la. Ok? Fi yo pi byen pran san yo pou yo souse pou yon fi ke nèg yo, paske nèg yo pa konn fè dlo nan zòrèy. Ok. Twazyèm nan se souse. Gen yon jan ke ou souse fi a. Gen yon jan ke ou souse pati devan fi. Ok? Fi yo pi byen pran san yo pou yo souse pou yon fi ke nèg yo, paske nèg yo pa konn fè dlo nan zòrèy. Ok. Twazyèm nan se souse. Gen yon jan ke ou souse fi a. Gen yon jan ke ou souse pati devan fi. Ok. Pandan ke w ap souse bouch ou, lang ou anndan kote ke ou pral foure bra w la. Lang ou anndan kote ke paske w ap fè espas pou lang ou anndan kote ou pral foure bra w la. Dwèt pous ou. Dwèt pous ou gon travay li pral fè sou tèt krèk fi an. Ok? Dwèt pous ou gon travay li pral fè. Pandan ke w ap souse an, epi tèt dwèt pous ou ap fè travay la. Lè ke ou fini retire dwèt pous ou, kounya la w ap foure tout anndan bouch ou, w ap souse l nan yon sans. Pou w pa souse avèk krache, mezanmi. M toujou ap di nou sa, evite krache lè n ap souse. Sa fè ke, avan ke w souse yon moun, ou sipoze fè l al benyen. Ou menm tou ou sipoze benyen, ok? Nou pa souse avèk krache. Ou sipoze souse nòmalman. Pandan ke ou fin masaye tèt krèk fi a konsa avèk dwèt ou, ou menm w ap souse, ok? Ou menm w ap souse, w ap souse, ou fouye tout devan fi a anndan bouch ou. Pou w ap souse l, pou w ap rale l. E lè ou fin fè sa konsa, gen yon dènye bagay ou pral fè. Ou pral seche l. Ou konn wè lè ou fin lave yon rad, ou pa bezwen solèy ak dwèt ou ak jan ke ou tòde rad lan ou seche l, ebyen ou pral seche devan fi a avèk lang ou. Ou vale tout krache, paske m di nou nou pa bezwen ak krache la. Epi ou kòmanse ap pase lang ou, menm jan ou wè yon chyen ap bwè yon dlo, ou kòmanse ap fè l konsa, m garanti w, fi a pa ka pa fè, fi a pa ka fè tan ankò pou l pa voye. E toujou bat nan lanmou pa gen egoyis. Si fi an voye, li sipoze ret tann gason an voye. Gason nou gon mòd, lè nou fin voye nou pa vle fi a voye, fòk li voye. Paske pa gon fi, depi l ap fè sèks, li pa voye, li poko fin fè bagay. Fòk li voye pou l fè bagay. Ebyen se la nou mete fen avèk videyo a. Ou menm ki se nouvo sou chanèl lan, pa ezite abòne. Ou menm tou ki te gentan abòne avèk chanèl lan, mwen di w mèsi anpil, kontinye abòne, pataje videyo a avèk fanmi w, avèk zanmi w, pou yo te ka dekouvri chanèl sa a ki se chanèl Princess Kala 34..